Frantz, nou tande gen anpil dappiyanp k ap fèt sou tè peyizan yo, e sitou ansanm avèk kesyon mega pwojè. Èske peyizan yo rete bwa kwaze oubyen yo kreye lòt altènativ oubyen yo fè de fòm de rezistans? Bon, efektivman, gen anpil kesyon dappiyanp sou tè, sitou nan rejyon nò peyi a. Efektivman, gen fòm de rezistans peyizan yo fè, yo abitye fè de gany tou. Men ou konnen gran medya, petèt sa pa fè bri. Nou gen yon ka Île-à-Vache, an 2014, gouvènman Martelly-Lamothe la te vle enstale yon mega pwojè ekotouristik lòt bò a, kote ke yo te vle pran tout zile a pou sa. E efektivman, yo ta pral bite sou revandikasyon peyizan yo, e finalman, peyizan yo te ranpòte laviktwa. Men ou di gouvènman, èske sa vle di Leta li menm li enplike nan sa? Wi, efektivman, se Leta ki te pòtè de pwojè a, ki pote pwojè a sou do l al depoze lòt bò a. Se te prezidan an te la an pèsòn, premye minis Lamothe, Prezidan Martelly, premye minis Laurent Lamothe, e minis touris Stéphanie, tout moun sa yo, avèk tout estaf gouvènman an te ale an pèsòn pou al enplante pwojè a. Men se yon pwojè ki enplante de manyè vètikal, san patisipasyon lokal e san pran an kont enterè moun yo. Paske lè yo rive, se pran tè, kraze jaden, kraze plant moun yo, kraze kay, e sa ta pral fè popilasyon zòn nan mekontan, e yo pral reyaji, e reyaksyon sa a tou Leta li menm pral mete e batri represyon l deyò, e pral arete moun, e mete moun nan prizon, tankou Matilnès ki te nan Konbit Kopi, ki te nan Kopi, se yon òganizasyon sou zile Île-à-Vache, ki se Konbit Peyizan Île-à-Vache, te pran prizon, moun yo bastone, moun yo arete, tout sa, e nan kad represyon Leta t ap fè sou zile a pou enplante pwojè a. Men o final, se peyizan yo ki ranpòte laviktwa, yo rive, pwojè a pa rive chita. E se yon pwojè tou ki te gen anpil gaspiyaj tè, pa egzanp, ou santi pwojè a te plis, gen de bagay ki te plis pèmèt ke, ki te fè ke pwojè a jwenn rezistans yo, se te apwòch Leta te fè a, se yon apwòch de wo vè ba, anlè sou anba, donk li pa t teni kont de moun yo, anplis tou li te kalke sou dappiyanp sou tè. Lè w di Leta, èske sa vle di pa t gen lòt òganizasyon? Wi, te gen anpil òganizasyon ki te pote sipò nan lòt peyi, nan lòt rejyon nan peyi a ki t al ede yo, ki te pèmèt ke sa, yo te reyisi, peyizan yo te reyisi batay la. Ebyen, mèsi anpil Frantz, e m panse ke egzanp sa li menm li klè ke si gen yon megamin ki ta, yon pwojè megamin ki ta vini, ap kapab gen rezistans ki ka fèt pa rapò ansanm avèk pwojè sa yo. Donk, mèsi. M panse yon lòt fwa n a kwaze. Ok.